Hey YouTube, hey guys! Byenvini sou YouTube channel Winnie DS lan ki se Makeup Today. So, si ou ta renmen gen yon bèl sousi konsa, si ou ta renmen konn fè sousi ou konsa, trè fasil pou kont ou. So, videyo sa se pou ou. Rete branche, jis ansanm avèk yon kreyon epi yon penso avèk yon concealer. Si ou ta renmen konn fè sousi ou bèl konsa, trè senp, epi abòne ansanm avèk channel lan. So, rete branche, gade kòman ke mwen pral reyalize bèl sousi sa kòm yon pwofesyonèl, ok? So, videyo sa se pou ou, rete branche, epi w ap jwenn kòman pou fè sousi an kòmsa. Hey guys, hey guys, hey YouTube, hey YouTube, sa k ap fèt? Donk, byenveni sou YouTube channel mwen pou menm k ap gade m pou la premyè fwa. Non pa m se Winnie DS, m ap di w yon gran vini. Donk, avan m kòmanse videyo sa, m ap pran tan m, m ap pran swen m pou m di yon gran mèsi ansanm avèk tout moun ki abòne ansanm avèk channel lan pandan semèn nan, tout sa ki te like, tout sa ki te kòmante e tout sa ki te pataje channel lan. Bon, mezanmi, pran chèz nou, vin chita, mwen gen yon bon nouvèl pou nou. Vin chita, pran chèz nou. Bon, mezanmi, mwen vini ansanm avèk yon sesyon makiyaj. Yon sesyon makiyaj pou medam yo. Bon, kòman sesyon makiyaj lan la fèt? Mwen p ap gen tan nan yon sèl videyo. Se pa tan mwen p ap gen non, l ap twò long nan yon sèl videyo pou mwen ta montre nou kòman pou nou fè tout makiyaj nèt, nèt, nèt. So, videyo yo ap twò long. So, kòman ke m ap fè sesyon makiyaj sa? Se chak videyo m ap lage, m ap lage l de yon bagay. Tankou jodi an, m ap kòmanse ansanm avèk sesyon makiyaj lan, m ap fè sousi. Paske nou konnen lè w ap fè makiyaj, nòmalman se sousi ki an premye. So, jodi an, m ap montre nou kòman pou nou fè sousi nou avan. Epi nan yon lòt videyo ankò, n ap jwenn kòman pou nou fè do je nou, kòman pou nou mete de koulè ansanm, kòman pou nou mete twa koulè, kòman pou nou fè do je nou. Epi apre sa, nan yon lòt videyo ankò, m ap montre nou kòman pou nou blend vizaj nou. Tankou kòman lè nou mete losyon an nan vizaj nou, kòman pou nou blend ni pou koulè tou sa. Epi m gen pou montre nou kòman pou nou contour vizaj nou. Tout bagay sa yo de makiyaj timoun, kòman pou nou fè diferan tip pou nou fè bouch nou, tou sa. Men yo chak ap nan yon videyo apa, paske yon sèl videyo p ap sifi pou yo. Men n ap jwenn videyo makiyaj lan, se chak dimanch m ap poste yon videyo. Chak dimanch aprè midi, li kapab de 6 è a 7 è. So guys, share channel lan, share videyo a avèk yon zanmi w ki ta renmen konnen kòman pou l makiye, kòman pou l fè ti makiyaj li tou senp nan vizaj li. So m ap retounen kounye a, m ap kite nou ansanm avèk intro mwen an, m ap retounen ansanm avèk videyo an pou nou kapab wè kòman pou nou reyalize sousi sa. Ok? Bon, timoun, menm jan m di nou an, so, kounye a m ap kòmanse ansanm avèk sousi an, nou kapab wè sousi an, li degaye, so li poko fèt. Bon, sa m ap prezante nou, se ti bwòs sa. Ti bwòs sa, se pou nou te kapab mete sousi a anlè, sa vle di pou nou te kapab fè sousi a yon sèl bò, so n ap bezwen ti bwòs sa an premye. Epi, an dezyèm lye, n ap bezwen yon kreyon sousi. So, kreyon sousi sa, li se, koulè l se dark brown. So, m pa konnen si nou kapab wè l la byen. But, sa vle di ke li se yon brown, li pa nwa nèt, paske m pa renmen fè sousi m ansanm avèk kreyon ki nwa nwa. Ok, so kounye a nou pral kòmanse. Premye sa ke m ap fè, m ap netwaye sousi an ansanm avèk ti bwòs lan, menm jan m te montre nou an. Epi, n ap fè l konsa. So, apre sa, nou pral pran kreyon nou an. Fòk nou make sure ke kreyon nou an byen fèt. So, anvan m kòmanse, m ap di nou ke tout moun pa fè sousi menm jan. Gen moun lè y ap fè sousi, yo renmen trase, tou sa. Bon, mwen menm, lè m ap fè sousi, m pa tèlman renmen trase sousi an, m plis renmen fè l sou tras sousi m. M jisman plis ka trase anba la. So, konsa. So, premye sa pou nou konnen, lè nou ap fè sousi nou, fòk nou bat pou nou fè sousi an sou tras. Sa vle di ke sou fòm sousi nou ye an, I mean, nan fòm nou wè sousi nou ye an, se fòm sa pou nou pran ansanm avè l. Epi, devan, pa tèlman pase pil kreyon devan, nou wè jan m fè an, poutèt pou l te kapab soti natirèl. So, kounye a la, n ap pran kreyon an. N ap pase l nan sousi an, kote ki gen cheve an. N ap fè kòmsi se kolorye n ap kolorye. Nou konprann? Fini, nou pral pran menm ti bwòs sa, nou pral pase l devan konsa. Jis pou Epi n ap pase l nan sousi a tou piti. Epi devan n ap bagay li. Nou wè? So, pou devan te kapab gade natirèl. Mwen fin kolorye sousi an. Kisa m ap bezwen? M ap bezwen yon concealer, yon concealer ki koulè po w. So, sa se concealer ke mwen sèvi an, li rele Pro Concealer, sa se li menm. So, lè nou al nan nenpòt magazen, n al achte concealer, so nòmalman, y ap ba nou concealer ki koulè po nou. So, se sa ke mwen itilize. Apre sa, an dezyèm, n ap bezwen yon ti bwòs kòm yon ti penso. Kòm yon ti penso, jan nou wè l la. Li kòm yon ti penso. Se li menm nou pral bezwen pou nou kapab bay sousi an fòm ansanm avèk concealer an. So, kisa m ap fè? M ap ouvri concealer m nan, epi m ap pran, pafwa gen moun ki konn pran l, yo tape l sou do men yo pou yo itilize, but m pa janm fè sa. So, n ap pran ti kal nan concealer an, epi nou tape nan bwòs lan, pa twòp twòp. So, lè nou fini, nou prale la, kounye a nou pral bay sousi nou an fòm, n ap make sure nou pase l nan tras la. Nou wè? Epi apre nou ka fè sa. Epi apre nou desann li. So, si w ap fè sousi w, si w ap fè do je w, ansanm avèk menm concealer an, sa se nan lòt videyo an m ap montre nou. Lè nou pral fè pati do je nou, lè nou pral mete, lè nou pral fè do je. So, si w ap tou fè do je w, ou tou desann concealer an sou do zye w. Sa se si w ap tou fè do zye w. Ou tou desann li sou do zye w. Epi apre, m pran menm bwòs lan toujou. Epi m pral fè menm nan pou anlè an. Menm nan pou anlè an. So, menm jan nou wè an, se concealer an ki bay sousi an fòm. So, nou wè. Epi kounya. N ap fè sa tou dousman. Epi nou fini. So, sa se sousi nou an. So, sa nou wè, sa nou wè. So, konpare de sa ansanm avèk sa. So, timoun, sa nou panse, hein? Sa nou wè? Hein? Èske nou wè, èske nou wè sousi a? Nou wè l? Men, men sousi a. Ak kisa m fè l? Avèk yon kreyon tou senp, ansanm avèk yon concealer, ansanm avèk yon bwòs, yon ti bwòs, kòm yon ti penso. Nou wè? Èske nou wè? Èske nou wè sousi an byen? Bon timoun, men sousi yo, so kounye a mwen montre nou yo byen, byen klè, natirèl, kòman sousi yo ye. So mwen swete ke nou te renmen videyo an, sa se sousi an, nou wè kòman yo byen bèl. Mwen swete ke nou te enjoy videyo an, bon m ap di nou babay pou yon lòt videyo ankò de makeup pwochèn fwa. Pa bliye abòne ansanm avèk channel lan. Bye! Bizou!